la, ou pa bezwen vini non, bòs la. M ka jere sa. Ti kaka, e pa misye ale. N ap kraze tande, m kraze avè w, m ap fè w pi mal tande, m ap tou touye w. Ou mèt mache a sèkèy ou ba bò tande zanmi. Tou fin a misye la. Madam. Sa k pase ou pa byen? Èske l pa gen okenn pyès sou li? M sonje m. Wi, m sonje m te jwenn demwazèl sa a, m t ap preche l levanjil. Demwazèl? O non de Jezi, leve. O non de Jezi, leve. O non de Jezi, leve. Li abitye fè l e l ka fè l, l ap toujou fè l. Dans le nom de Jésus, leve. Demwazèl, o non de Jezi, leve. Demwazèl, o non de Jezi, ke w leve. Menm jan l te fè Batime leve mache, ou menm tou, li kapab fè l ankò. O non de Jezi, leve. Demwazèl, leve. O non de Jezi, leve. Chach. Yo di jèn yo pou yo pran Jezi o serye. Chita. Kòman w santi w? Ou santi w pa byen? Men m sonje m te wè w deja, m t ap preche w levanjil. Ou pa t aksepte. Sa vle di timoun, nou wè, m te di w pa gen anyen. Sa vle di ou wè jodi ou pa konn demen. M te toujou di w sa cheri Jezi renmen w. Si w te yon sèvant Bondye, èske w panse w t ap ka nan lari an? E kisa t pase w? E kisa w santi? Jis pandan m sot anba epi m ap monte, epi m kontre yon ti patnè, epi li di li renmen m epi m joure l. Epi pandan m ap kontinye ap monte, apre sa m rive yon kote m santi tèt mwen epi m tou tonbe. Ou wè sa m ap di w lan? Sa vle di, ou wè pa gen anyen ki pi serye deyò a. Ou wè se sèlman nan Jezi ou ka fè tout bagay. Se nan Jezi sèlman ou ka jwenn pi bon asirans, oke. Ou aksepte pou w fè lapè avèk Kris jodi a menm? Ou dakò pou m priye pou ou? Ebyen, m swete m ap priye pou ou, men sèlman m p ap priye pandan se tan ou pa byen epi aprè lè w vin byen pou w kite liy nan non. Ou tande sa m di w lan? M ap priye pou ou, epi Jezi li menm li kapab fè tout rès yo, tande. M ap priye pou ou pou w kapab fè lapè ansanm avèk Kris, oke? Epi tou konsèy m ap ba ou, ou pa gen mil e mil dwa yon jèn gason ap koutize w pou joure l, tande. Ou pa janm fè sa ankò, tande. Oke. Bese tèt ou, m ap priye pou ou. Paran w pa pre la? Non. Men ou pa rete twò pre bò isi a la? Non, se jis pase m pase la zòn nan, men m pa rete twò pre, se jis pase m ta pase. Ok. Oh, apa sa? Kòman la? Oh. Mesye, sa k gen nan zòn nan la, mesye? Gade de ti zonbi, mesye. Sa k gen nan ti bout zòn nan la, mesye? Nou pa konnen ti bout zòn sa e mwen menm ki dirije l? Oh. Yo pete w la, Ou pa konnen apre Zabino e mwen k dirije zòn sa a? Kiyès ki Zabino a? Sa radòtè o Zabino, Zabino. Fè bak papa. Fè bak tande, fè bak men, fè bak yo di w. Fè bak zanmi. Yo di w si fè bak. Fè bak depi w pase bak. Zòn nan la, nou pa konprann zòn nan. Gran jounen sa w pase la konsa. Oh. 3, Nou pa konnen apre Zabino. Sa k pase? Men misye kanpe la. Misye pa pran bal. Sa k pase mesye? Lòt kou di m frè m pa konnen non. Rive sou misye, al ba l yon kout bouda zam. Ya misye ka mete yon stati. Ale frè m, pa rete. Pa gen anyen non. Wè, m ap kite w la. Lè m bezwen w, m ap vin jwenn ou. Ok, w ap leve men w ap resite pawòl sa yo ansanm avè m. W ap repete, di Jezi, Jezi, mwen remèt lavi m ba ou, tanpri, ede m pou m fè wout la. Menm jan w te ede Pyè, ou te ede Jan, e menm jan tou, ou kapab ede m. Mwen p ap pran w pou de jou. Mwen p ap pran w pou yon semèn. Men m ap pran w pou jiskaske w retounen. Men m ap pran w pou jiskaske w retounen. Paske mwen konnen, Matye 11, 28, li di, ou di vin jwenn ou, tout moun ki santi yo fatige e chaje, w ap ba yo repo. Ebyen, Senyè, mwen vin jwenn ou nan lè sa. Mwen vin jwenn ou. Tanpri, Papa, pa refize m. Silvouplè, Senyè, jodi a menm, enskri non m nan kaye ki gen lavi a. Enskri non m nan kaye ki gen lavi a. Mwen pwomèt ou, m ap mache avèk ou. Tanpri, kenbe men m. O non de Jezi, amèn. Ok. Leve. Wè kounye a la, deja, ou pral, dyab p ap ka fè sa yo vle avè w ankò, tande. Ou fout dyab p ap ka fè sa yo vle avè w ankò. W ap vin sèvant de Dye, ok? Mwen sonje yon lè w t ap preche m levanjil, m te jwenn. M ap mande w padon. Non, pa enkyete w, ok? Ne vous inquiétez pas, chouchou. Dayè se travay nou n ap fè, tande. Bondye beni w, pitit fi m. Nou espere pou nou ankò, tande. Ebyen, n ap tou kontinye wout lan. Ebyen, ok, cheri. Felisitasyon. Sèl nan Jezi, wi, sa fè. Deja ou konnen ke ou se yon fiyèl ke m renmen anpil. M apresye w anpil e ou se sèl inik fiyèl ke m genyen. E m tèlman kontan. Sa k fè m kontan se paske sèl grenn fiyèl ke m genyen an se yon fi li ye. Se yon fi ke li ye. M renmen sa anpil. M pa t ap tèlman pran plezi m si se te yon gason. Men se yon fi. M renmen fiyèl mwen an. E ou konnen ke m renmen w anpil cheri. Nan aksyon m yo m pwouve ou wè parenn ou e fou l ap fou. Men parenn m kote ou pral avèk pil mouchwa sa yo. Non pa bèl la yo. Li pral nan bagay mal. Non cheri. Se pa menm si e figi m. Depi m wè w a sèl mouchwa wouj mouchwa ble. Non cheri, ou pa bezwen pè pou mouchwa yo. Mouchwa yo, yo la pou yo itil ou tou. Paske kòb m konn ba ou, se mouchwa yo ki bon mwen. Ki fè ou ka jwenn. Malfektè pa. E pa manke m dega fiyèl. Antre nan, e pou ap antre nan pèsonalite m, e pou ap blaze repitasyon m, e pou jan m konnen m envesti nan ou fiyèl, pou jodi a pou ap di m malfektè. Ou menm jan manman w. E ga parenn, bon ou di m kot kòb ou konn al ban mwen ye. Ou ta ou pa ka nik rete, ou azade w, ou pèdi tout liy brize w, tout liy vètikal ou, menm liy oblik ou pèdi. Pou di m konsa, m nan malfektè. Kòm. M kite sa. M pa kwè. Valè tout bagay ki bon nan manman w, nan papa w. Jan papa w te bon moun, m pa kwè se maleve w ta pran nan men manman w. Mwen m panse, m toujou tande yo di pitit fi e pitit papa l ye. M pa kwè se sou, se tras manman w pral swiv nan bay nan bay maleve. M toujou tande yo di, depi ve e nan zòn bò lakay ou vire avè l senpman. Maleve, maleve p ap mennen okenn kote. Kounye a sa e maledve l ye? Men ou pa ka di m nan malfektè, kòman m nan malfektè a? Ou wè moun tankou m, sitwayen onèt tankou m, yon sitwayen pezib tankou m, ou panse m ka al enplike men m nan bagay mal? Depi w fèt ou janm tande nou di m. Non, e sa w repete m nan ki fè m repete w sa. Ou ta mande parenn ou, nan ki jan, nan ki manigans bagay, m ap ba w kòb la, se li k ban m aksè m ba w kòb la, ou ta di m sa. Ou pa ka di m nan malfektè chouchou. Antouka, m espere ke ou pa repete m bagay sa ankò. Ou gate sa. Non, parenn, sa p ap repete ankò. M ta swete sa. E ou konnen, e konpè m se yon konpè ke m te renmen anpil. Se te branch trip mwen li te ye. Lè l genyen l ban mwen, lè m genyen tou m ba li. Li konn vin di m la l pa gen anyen pou l ba ou, e mwen ki ba li pou l al ba ou. Papa w mouri, èske papa w pa t kite yon chèn nan men w? Chèn, non. Papa w pa, depi avan papa w mouri, pa janm di w mon chèn li ba w kenbe pou li? Enben, papa m konn met chèn. Papa w ka pa konn met chèn epi tou li te ba w kenbe yon chèn pou li, ou pa konnen. Li ka gon chèn yon moun te ba l kenbe, e swa l gentan mouri. Pa gen anyen k di w, se pa moun nan k ap mete m cho pou m al kote pitit konpè m oubyen madanm konpè m pou l ban m chèn nan, pou m remèt li. Èske l pa t kite yon bagay konsa nan men w? Pa ban m manti non. M konnen depi lontan m fè w konfyans, ou pa yon tifi rizyèz. M pa kwè w ap ban m manti. Non parenn, si papa m te kite chèn nan men m, m t ap ba ou l. Paske ou konnen konpè m se yon nèg m te tèlman apresye. Ou konn poukisa m t ap mande w chèn nan? M ta pral fè yon sòt de seremoni sou tonm konpè m a chèn nan. M ta pral plase chèn nan la pou li, e li renmen chèn nan. M ta pral plase l la pou li. Epi tou, chak lè zonbi a gad chèn nan, li t ap kontan. Li t ap kontan, wi. E pou sa, wi. Non, m t ap pran chèn l, m plase l. Epi, depi wè konpè m se yon nèg la alèz anpil. Depi w wè m ba l chèn nan la, m met sou tonm nan la, depi l gad chèn nan, gade zonbi a t ap tèlman fè fèt, li t ap kontan. Mele papa m a bagay dyab non. E pa bon chèn nan e nan menn li. Bon, chèn nan e chèn li li ye wi. Sa ka rive li ka pa. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè l pa ba ou l. Li ba ou l kanmenm. Li ba ou l paske se sèl ou menm ki pitit fi l. Li pa t tèlman gen bèl lè avè manman w, yo te toujou nan blo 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 blo. E ou menm pou l bay li, nan men w pou l ye. Ebyen papa m pa ban m chèn. Li ka mouri tou chèn nan ka nan pòch li. Paske e touye yo te touye l. Moun ki touye l yo, yo ka pran chèn nan nan men l. Sa. Touye yo te touye l. Kote w jwenn bagay? Kote w ap montre bouch ou la? Kote w ap foure bouch ou la, Choumika? Anben papa m leve byen pwòp, papa m pa t malad, papa m pa t gen anyen, e pa manje yo manje l. Depi moun mande w di papa w mouri. Papa w mouri. Pa al nan foure bouch ou pou al nan di manje manje papa. Ou te wè w t ap manje, ou te wè, èske ou te wè? Anben poukisa pou m pa di sa? Ban m yon rezon. E mwen pou swiv. Sa m di w se sa. Papa w mouri, menm mwen menm m pa konn ki de ki kontèks papa w fè mouri. Senpman, ou ka toujou tande paske yo di papa w ta pral rich la la, vye sanzave w la te ka kòmsi, men m pa vle w repete bagay sa non pitit. E nou menm, avèk konpè l li t al di sa. Mwen! Jou sa m bay konpè m non. Jou, jou konpè m, konpè m al fè 3 jou deyò. Konpè m pa, m pa wè je m pa tonbe sou konpè m menm non. M kwè manman m te di m konsa e nou tou de ki te pati. Konpè m ka t al fè chimen l, mwen m ta fè chimen m, tout, dayè tout moun, tout moun granmoun. Men m pa t wè konpè m jou sa mwen menm. Konpè m, m pa t wè konpè m, je m pa t tonbe sou konpè m menm, mwen menm, m sezi, ou wè lè m parèt lakay ou a, m endispoze. Ou pa t wè kòman w fè konnen papa m te mouri? Kiyès ki vin di w sa? Kiyès ki te vin di manman w sa menm? E bon moun ki te vin di manman w sa? On moun ki te wè l. Anben ou menm kiyès ki te wè l? S on moun ki di m sa, e pandan m ap pase, m tande o èske m o moun nan wè m byen vag, moun nan di ou byen vag konsa w gen lanmò, m mande w kiyès ki mouri? Li di m konsa, o o Jilson mouri, m di ki Jilson? Paske ka gen plizyè Jilson nan zòn nan. Li di m Jilson mouri. O o, m di konsa, m pa kwè Jilson, li di m Jilson e papa Choumika. Papa Choumika e madanm ni, s on bèl ti fanm bagay. Anben m fèk vin ret nan zòn nan, kòman fè moun nan rekonèt mwen? Ki fè l ta di manman w sa tou? Anben, manman m te soti, li te gon zanmi. Manman w nan tèlman soumoun tou. Manman w nan tèlman anlè tou. Li tèl depi l antre, li toujou nan fouk. E zanmi. Li toujou gen zanmi. E pa nan zòn nan l te fè l. E depi lontan manman m gen zanmi sa. E li menm ki fè l vin ret nan zòn nan. Ah, la a m pa konn anyen, Choumika. M pa konn anyen. Antouka m di w, afè w ap di se yon moun ki touye papa w, se yon moun ki manje papa w, ki kwit papa w, ki kèlkeswa l te boukannen papa w, m pa konnen. Tout moun ap di konpè m mouri, m ap di konpè m mouri. M pa okouran, m pa konn kòman konpè m mouri. Ebyen kòman fè ou sispèk konsa? Pou jan m ap pale avè w la pou wè m se yon moun ki sispèk? Mwen menm wi. Okontrè, m gen pou m met pye m nan dlo, paske m toujou tande yo di konsa, dèyè mòn gen mòn. Fòk mwen menm m jwenn jistis pou konpè m. E moun sa, si se yon moun ki touye konpè m tout bon vre, mwen menm, m ap vanje. Ebyen pitit mwen vanje konpè m mwen menm. Paske fò m jwenn jistis pou konpè m. Konpè m pa ka mouri konsa. Konpè m twò jenn gason, li mouri kite bèl ti pitit sa, pou konpè m ap gentan mouri, pou se yon moun ki manje konpè m. Mwen menm, m ap manje moun nan dèyè. Bagay sa pa konn fèt non mwen menm. Mwen menm, m ta pito fè yon premye krim. M ta pito fè yon premye krim paske moun nan fò l peye sa l fè a. Ay mwen menm, e se chemen legliz mwen m ta pral chache. Men konpè m vin tonbe e bout sou kou sa la, se yon lanmò kri. Mwen menm, m ap vanje pou konpè m. Ay moun nan, premye jou m pral antre menm nan san. M pral fè yon premye ti krim, men fò m jwenn jistis pou konpè m. Parenn, ou pa gen madanm? Oh, m gen madanm wi. Epi chak lè m wè yon sèl rad parenn. Kèt! Kèt! Choumika! Choumika! M te rele w la, gen de bagay ou pa foure dan w ladan l, pa foure bouch ou ladan l. E pèmèt mwen si w wè m di w sa. Ou nève m la, ou eksite m. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Sèlman, Choumika, si chèn nan nan men w, di m li nan men w. Bon m di w parenn li pa nan men m. Choumika, si nan men w paske m di w, se yon byen m pral fè pou konpè m. Se yon dènye priyè m pral fè a chèn nan pou konpè m. Chèn pa nan men m parenn. A bon, ok, mèt ale. Men sèlman m di w si l nan men w Choumika, di l nan men w. Kèt. A, m pase tès sa la. Kèt. Chèn nan pa ka lòt kote nan men Choumika. E m ap mete kanpay. M ap mete bri mwen deyò fò m jwenn chèn nan men Choumika. E mwen yo rele mwen an, li wè m, li pa konnen m. M gen pou m pase plan B, pou m rive nan plan Z. Fò m jwenn chèn nan men Choumika. Mwen di sa. M p ap tèlman rete non. Pase la, li fè pou Choumika pale de abiman m, l ap pale de mouchwa m. Konnen l pa konnen ki byen mouchwa sa fè pou li. Ay depi wè m ret la, trip mwen gentan ap pandye la, m pale twòp. Matris mwen ba. Ay depi wè m pa manje a la, matris mwen ba. Gon pakèt soumoun etranje ki fèk antre nan peyi a la, vin ba moun. M p ap tèlman rete non. E m konn sa m ap fè. Ki moun k ap isi? Bon m fè menm wout avè l. M ta al titine toujou wi bon m fè. Non, m ap fè isi pito. M ap fè. Bonswa, mesye. Kòman? Mwen Marco Bernard, sa pase? Mwen ka pran ti avanse la? Ka ban m 2 minit? Kòman? Men, an palan de sa. Ou poko fè sa non. Oh, poukisa w pa fè sa? Paske sa poko nan panse m. Fòk ou mete l nan panse w, okontrè si Jezi te nan lavi w, ou t ap pi bèl, ou t ap pi anfòm. Men m panse m pi bèl lè m poko gen Jezi. M pi bon ke sa. Ou se yon bèl ti fi. Ou pa ta renmen fè sa? M poko. Oh! M twò jèn. Oh, tande. Bon, lè m la pou m batize, lè pou m asepte Jezi, lè m prèske mouri. Ay, sa. Tande, pa di sa. Ou wè, pandan ke w ap viv lan, ou pa konnen. Ok, ki laj ou gen? Mwen, m gen 15 an. Ou gen 15 an. Konbyen ou rete pou mouri? M ret anpil. Ou ret anpil? Wi, paske m poko ka mouri. Ban m di w yon pawòl. Mwen vle zanmi w. E ou wè ban m eksplike w byen. Pandan m ap sòti dènyeman, men m pa t gen Jezi nan lavi m. Annatandan, epi mwen, pandan m ap desann, mwen rankontre yon ti jenòm ki jis. Li di renmen m konnen depi w nan lari an, toujou met ti prestans ou ba l pa t ko legliz. Epi li di li renmen m, mwen pa jis pran sa pou anyen. Epi m pale dwòl avè l nan yon sans ki pa fè l plezi. Ebyen, sa k te vin rive m pandan m prale, m pa konnen ki sa k pase, m jis tonbe. Epi lè m tonbe a, kòmsi m vin pa gen bon sans mwen sou mwen. E pandan gen yon dam ki t ap preche m levanjil, mwen te kòmsi kòmsi nan yon sans, m pa t panse avèk pawòl legliz mwen. Epi, se li menm ki vini, ki kòmsi priye pou mwen, epi Jezi fè m gras la. M panse, menm gras sa l te fè m nan, m panse si w aksepte Jezi, li ka fè w li. W ap fè m li wi, l poko. M twò jèn pou m fè m li. E lè m prèske mouri. Pa di sa. M malad vre. Gen anpil ti jèn ki ale, yo pa t konnen si yo ta prale. Si yo te konnen yo t ap mouri, dabò yo t ap mete Jezi nan lavi yo. Pa bliye, Jan 3 vèsè 16, li di, Jezi sitèlman renmen lèzòm, Papa te gen yon sèl pitit li voye l vin mouri pou yo. Men fòk ou aksepte l. Aksepte l, ou p ap gen anyen k sot sou ou. Konprann? Dayè w se yon bèl ti fi. An palan, kòman w rele? Non pa m se Estela. Ok Estela. Non pa m se Chrislande. Mwen swete ou fè sa. Paske Jezi bon anpil. M poko ka fè sa. M poko ka fè l kounya l p ap bon. Avan yè, pou yon vakabon bagay ki kanpe m nan wout mwen, rale zam sou mwen, kareman. Kisa w fè? Kisa m fè? Met men sou misye, misye gen zam pa jan zam sou mwen. M pran zam nan, li tou dènye mo, on bò m pase m bay, m pral nan baz mwen. Kanpe m bliye zam, m di m ap tounen. M di a m p ap tounen non, m fèk sot lakay mwen, pwopoze m m al dèyè zam nan nan baz. O misye vini ap prese a. M bat li, m pran misye, m tèlman bat li bon lè m jwenn li, wè lè m jwenn li m ap fè l pi mal. Sa m poko ka konvèti pou m gen zam. Zam mwen yo met presyon sou mwen. Tande, wè lè w konvèti, Jezi pral ba w yon lòt zam ki pi enpòtan ke zam sa k nan men w nan. Non, zam m gen an pi bon. Zam mwen ka touye moun. Men ok Stella, m p ap kòmsi goumen avè w pou aksepte Jezi, paske Jezi bon, sèl sa m ap di w, Jezi bon. Pa dire, pa pran tan, paske pa gen tan ankò deyò a. Kòmsi lemond prèske fini, pa gen tan ankò. Ou se yon bèl ti fi, bay Jezi lavi w, tande. Pa kòmsi koute plezi lemond k ap rale w vini. Lemond e rale l ap rale w vini san l pa gen anyen ladan l. Aksepte Jezi tande Stella. Mwen satan pi bon. Mwen wè ka aksepte Jezi. Lè m pral mouri, lè m malad byen mal. M kapab. Men pou kounya, m poko. Oh. Rayi m. Pou m maten sa pou m ta konvèti. Rayi m ak. Ok, pa gen goumen. Aksepte Jezi, epi w ap wè sa m di w la, se li k ap bon. Dakò Stella? M swete lè m M swete lè m kote w ankò pou w di m al legliz. M swete lè m kote w pou w di m ou nan bann chòpèl la toujou. Ebyen dakò Stella. Jezi beni w. Jan bòlèt la li menm li soti la mesye. Ayayay m pral vire m pral bèl ti gason men non. Nananananananana nan stil pam nan map salye tout rastaman. Byen vire la menm konprann. Machin nan fòl ta gen yon douzèn plas. Mete yon fanm isit, yon fanm isit. Sa k pral atè, sa k pral atè. Ou panse drivayèz la, plen moun nan, plen kwen an te vin sove w la, ou panse ou te fin bon? Jodi a w gen bagay nan men w. Ey, tann, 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 tann. Pa kwè, e pa ou menm sa a, e ou rele w la, pè zabi long oubyen zabi m pa konnen jan w rele a. W ap gen bagay nan men w, souple. Mezanmi! A pa gen malfektè nan zòn nan vre. Gade tenten mesye. Nan mouda. E pa yon bri m tande la.